Mesdames et messieurs, gwo bonswa, gwo bonjou pou nou tout. E bagay sa ke w pral tande la, se yon bagay ki ka fè kè w sote. Men pran ti tan pou reflechi byen ki sa m pral di w la. Paske gon reyalite, mwen menm avè w nou pa ka kache. Bagay la resi twòp atò. Gen kèk sòlda ameriken ki gentan sou sòl Dayiti a, e an menm tan, lame ak lapolis atake Jenèf pou wè si yo ta debloke Varreux a. Epi, baz Jenèf yo, e Mikanò, li pale. Li di batay pèp la, kòm yo te di oparavan se li ki te vann batay la, e jodi a li di l kanpe ak pèp la. Ariel Henry pa bezwen konnen pou l pase gaz la avèk 114 dola pou l panse li pral ka pran pou l vin met nan ponp yo. Li fè gwo deklarasyon piman bouk, li di olye pou l ta kite gaz sa pase, li ta pito redwi Varreux an sand. Li ta sote Varreux a, li di tout moun ap pèdi e Ariel Henry pral konstwi yon lòt Varreux. Eske nou wè nan ki sitiyasyon peyi a ye? Eske nou wè nou menm ki t ap finanse ekip gang ame sa yo? Eske nou wè kòman sitiyasyon an ye lè nou pran yon peyi nou rann li an gangsterizasyon? Nou fè tout zòn nan malad kounya. Men bagay la rive nan nen nou. Fatra nou t ap sanble yo, yo rive nan nen nou. Eskize m wi, se pa nou menm non mesye mwen joure ki fatra yo. Men la sèl choz, mwen pran yon ilistrasyon pou m pale nan sans sa a. Nou wè sa nèg yo t ap fè a? Nèg yo te kite maleng nan ap grandi ofiramezi, kounye a l vin twò gwo, kansè a rive nan tèt yo kounye a. Se, mesye, se pou nou revandike. Si se revolisyon pou nou fè nan moman an, se pou nou tou fè revolisyon an, pou nou libere Ayiti. Yon sèl fwa pou tout. Paske pèp ayisyen an soufri, e nou menm nou nan geto a, nou pase anpil mizè. Yo itilize nou mal, yo ba nou kòb, yo voye n al fè tout sòt de zak malonèt pou yo. E kounye a yo vle avili nou. Y al dèyè sòlda mering ameriken, vin met bèt sou kou nou, vin met bòt sou tèt nou, vin pase bòt santi nan vizaj nou. E nou menm ki se gang, nou menm ki se chèf revolisyonè, fanmi e alye, nou di nou se fanmi e alye tout bon vre. Si n se fanmi e alye tout bon vre, ebyen, si n ap manyen Varreux a, ebyen manyen kay Ariel, manyen tout kote, manyen tout kote kote w konnen ke moun ki te konn ba nou zam yo, moun ki rann Ayiti envivab aktyèlman la yo, nou konn kote yo rete. Fon vare sou yo tou anlè a, fon vare lakay yo, fon demantle yo tou. E konsa pèp la ka rale yon souf tout bon vre. Kilè pou n gen yon peyi? Yon peyi ki pwòp, yon peyi ki san kras, yon peyi ki pa gen anpil magouyè. Nèg k al vann peyi nou. Avanyè la, Ariel Henry ale Ozetazini, kisa l al fè? L al siyen yon akò pou l al vann iranyòm ke n posede yo. L ap ba yo a pri piyay, bon mache, e lè pèp ayisyen te kapab esplwate l, li p ap jwenn ni, paske l vann ni pou l met lajan nan pòch li. E pa bliye, gang sa yo, asasen sa yo ki sou pouvwa a, e san koutya, san fwa, san lwa, ni lwa sa yo ki sou pouvwa sa a, yo p ap fè anyen pou peyi a. Yo p ap fè anyen pou popilasyon an vrèman. Se pòch yo y ap plen, se afè zanmi yo ap regle, se afè ti boubout yo ap regle. E popilasyon ap kontinye trennen nan mizè, trennen nan pwoblèm, trennen nan kalamite, trennen nan imilyasyon. E tout jèn konsekan ki te kapab pran batay la an lèv, yo kouri dèyè yo. Yo kouri dèyè yo, yo voye yo an Repiblik Dominikèn, yo voye yo Chili, Brezil, yo voye yo nan tout ti antik ou konnen ke Ayiti te kapab ede. E kounye a se yo menm k ap ranmase jèn nou yo. Fè yo ranmase fatra pou yo lakay yo. Fè yo bale lari lakay yo. Fè yon pakèt sòt de djòb ke menm chen lakay yo p ap fè. E yo p ap peye yo byen paske peyi nou pa bon. E an se sans m ap pale la, mwen konnen nou kapab gon hèn. M konnen nou kapab santi ke nou nwabout. M konnen nou ka santi ke moun k ap pale a, li santi l ap pale avèk yon awogan. Wi, se pou m pale konsa. Paske leta peyi m, moun ki nan peyi m, moun ki di y ap dirije peyi a, yo pa dirije vre. Yo fè afè pa yo, yo maltrete pèp la, yo maltrete popilasyon an. Nan yon segond, nan yon segond, yo pase 128 pousan sou yon pwodui transvèsal. Kisa sa vle di? A kisa moun sa y ap panse? A kisa y ap panse? Y ap fè kapital politik, y ap fè kapital lajan yo, y ap met lajan nan pòch boujwa e sesi oligat kowonpi yo pou yo kapab rann pèp sa plis mizerab. E pèp sa, mwen konn zye nou kapab kale, mwen konnen nou kapab wè a de zye nou, nou p ap kite moun di nou, nou wè moun ki se vrè èlmi nou yo. To ou ta, si nou pa revòlte, to ou ta, si nou pa fè yon sèl avèk tout moun ki di yo se mas popilasyon defavorize a, avèk tout moun ki gen konsyans nan tout entegralite pou retire Ayiti nan sa l ye a, n ap toujou nan eta ke nou ye a si n pa pran konsyans. Pran konsyans. Nèg a zam, itilize zam nou yo byen. Pa itilize l kont frè pòv malere parèy nou, moun geto, moun nwa menm jan avè nou yo. Zam yo ba nou an, se moun wouj yo k ba nou n pou n goumen avèk moun nwa parèy nou yo. Pa goumen avè yo. Fikse l sou yo pito. Fikse zam nan sou yo pito. E si n fè l, lè sa yo p ap ba nou ankò. Lè sa y ap met lekòl pwofesyonèl pou nou. Lè sa y ap mete dezameman pou nou. Lè sa y ap mete manje nan plat nou. Lè sa y ap fè refòm agrikòl. Y ap fè refòm monè. Y ap fè tout bagay ki manke pou nou menm nou kapab viv alèz. Pèp ayisyen an, mwen konnen n soufri. Mwen konnen n ap pase anpil mizè. Men yon jou, Abraham gen pou l di sètase. Yon jou ke asasen sa yo p ap ret sou pouvwa. Ap gen moun onèt ki pral pran peyi an men. Ke l p ap mande pou l tiye pèsonn, pou l tiye pyès gang. Paske gang ki gang jodi a, se pa yo menm ki met tèt yo kòm gang. Chak gang gon gwoup, chak gang gon moun ki responsab li. Pouvwa responsab, opozisyon responsab, nèg anwo responsab, nèg anba responsab. Paske yo chak gen gwoup gang pa yo. E lapolis la. Pa bliye, nou trè vilnerab nan moman an. Chak gwoup gang ou wè la a, se yon boujwa ki kreye l. E chak nèg nan lapolis la, chak gwoup polis la, gen yon gwoup boujwa k ap jere l tou. E lè boujwa sa a fache ak boujwa parèy li, kiyès li met goumen? Li met lapolis la goumen avèk gang. Mesye, met tèt nou aplas pou n konprann jwèt la. Lè n pran bal, lè n sou kabann lopital, se nou k ap soufri. Boujwa yo se nan èkondisyonè yo rete. Boujwa sa yo, yo rete ap pran plezi yo ak ti boubout yo. Y ap manyen gwo lajan. Y ap dezestabilite peyi a. Yo lage peyi a nan enstabilite e defavorab, la kote pèsonn pa ka idantifye. Yo itilize nou kòm fatra. Gad sa Etazini fè nan Miami Beach. Kisa l fè nan Miami? Nan City of Miami. Li pran poubèl, li mete drapo peyi nou. Li mete senbòl peyi a. Li di l'union fait la force. Li di pour le pays, pour la patrie. Li mete yon pakèt bagay pou l do respekte nou. Li di nou se poubèl. E se si, dèfwa, konpòteman nou gen lakay nou nan peyi a, idantifye ke nou se poubèl la vrèman. Paske nou pa gon bòn vi. Paske, gade, twòp moun ap chire dra. Yo pito chire dra paske yo met tèt yo ansanm pou yo kouvri ansanm. Mesye, nou pa ta fè peyi Ayiti sa. Peyi a pa mande sa. Mesye, peyi a vyèj toujou. Èske nou pa bay Ayiti yon chans? Chèf gang, nou pa bay Ayiti yon chans? Lè m pale de chèf gang, m pa pale de chèf gang nèg ki nan geto yo. Mwen m plis pale de chèf gang a vès yo. Nèg k ap mache sou moun ke ou panse yo santi bon, e poutan yo santi kri paske yo mechan. Paske se yo menm ki inisye gang nan. Se yo menm ki alatèt gang nan. Se yo menm ke yo pa ka idantifye. Antouka, mèsi anpil. Mwen kontan ap pale avè nou. M ale.